e Felicia Ross. Roberto Martino, chantè gwoup T-Vice la, djaz peyi a, te prezan nan sizyèm edisyon Prestigious Haitian Music Awards pou resevwa 2 twofe. Youn pou djaz la ki gen plis disiplin nan HMI la e youn pou meyè videyo ki fèt nan ane 2021 an. Monchè, sa vle di anpil bagay pou nou. Paske apre tout ane sa yo, si yo ka rekonèt ke nou se yon djaz ki respekte moun, ki respekte lè, ki respekte anpil bagay nan biznis lan, se youn nan bagay ki fè ke apre tout tan sa yo, tout ane sa yo, djaz la toujou rete kanpe nan tèt biznis lan. Se paske vrèman nou vrèman pran biznis lan pou yon biznis e nou apwoche l konsa. Sa vle di ke imajine w jodi a la yo di nou ke n ap pèfòme a 10 è, nou la depi 6 è. Nou make sure nou fè sound check, nou make sure nou regle tout bagay, n ap mingle a fanatik, nou anndan, n ap pran foto, n ap pale avèk laprès, paske sa fè pati de djòb la. M pa tann lè l 9 è edmi pou m kite lakay mwen, m parèt la pou y ap chèche kot Roberto monte sou stage non. E se tout bagay sa yo. E disiplin nan se pa sèlman nan sa non, se nan tout sa ke n ap fè, tout sa, tout pati ki gen pou wè nan biznis, nan HMI la. M panse ke m ap voye yon gwo kout chapo pou la madre tou, manman m, e ki fè yon good job a la, dès le départ, ou konprann, ki te byen e kenbe nou, di nou konsa, hey, biznis sa se disiplin, se yon seri de bagay ki pral fè w reyisi. So, se yon plezi, men se yon fyète. Mèsi anpil. Malgre tout pwoblèm peyi a ap konfwonte, Roberto ankouraje atis yo kontinye travay pou yo jwenn chimen siksè a. Li pran kòm egzanp Vag Lavi, Bedjine ak Kadilak, kòm atis ki pa t neglije travay, jodi a rezilta yo pozitif pou yo. Mwen, m panse ke la, hey, depi w travay, w ap jwenn pòt de sòti w, paske si n ap pran egzanp de sou Kadilak avèk Bedjine, ki fèk eklate la, yo te fè yon bon tan chita ann Ayiti, yo pa t ka vwayaje, finalman yo jwenn pòt de sòti yo, e gade kisa ke y ap fè nan biznis lan. Ou gen yon pakèt lòt atis tèl ke Vag Lavi ki fèk jwenn viza ki sipoze monte bò isi a la. M panse ke gen anpil opòtinite. Sèl bagay, se kontinye ret fokis, kontinye travay, kontinye ret lwen negativite. Pa rete epi ap blame moun. Se travay ki pou fè moun vin chèche w, vin anvi travay avè w, vin anvi ouvè pòt pou ou. Ou konprann? Se sa k lavi a. Pa gen anyen lòt ankò. Majestic se dènye albòm gwoup T-Vice la. Chantè prensipal gwoup la t ap pale nou de kèk mizik nan albòm sa a e fè nou konnen tou 2022 sa a T-Vice ap pi move. Enben, m panse ke albòm nan pale pou tèt li, non an pale pou tèt li, tit la pale pou li. E albòm nan Majestic, albòm nan gen mizik pou tout moun, albòm nan trè jèn, li sonnen e nouvo, men an menm tan tou li kenbe idantite T-Vice e ki fè nou e sa nou ye, mèt beton nan biznis lan. M panse ke afòs w ap tande albòm nan, w ap dekouvri l, w ap konprann li. E anpil bèl featuring, m panse ke albòm nan, jan m di w lan, e pou 2022 an k ap vini la, m panse ke albòm sa pral frape pye l atè. E gen anpil mizik, anpil, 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 anpil mizik ki sipoze vrèman al vrèman e monte nan tèt klasman biznis lan. So, n ap travay pou sa, nou gen anpil plan de estrateji, marketing ki pral mete sou pye la. Hey, se sèlman le kòmansman, nou grangou, nou anvi siksè a, n ap gade l la, nou gen anpil bagay pou nou fè, men franchman, si w poko tande l, al tande l, paske Majestic la pa gen jwèt ladan l, li gen pou tout moun. Atis la di prezans li nan PHMA la se yon fyète, paske se yon evènman ki reyini tout Ayisyen k ap fè yon travay pozitif nan kominote ayisyèn nan. M panse ke se yon evènman ki gen plas li nan kominote a, kote ke nou mete tout moun, e tout moun ki travay nan kominote a, ki fè yon bagay pozitif, nou mete yo an valè. E bagay sa yo, yo bon, se ankouraje moun k ap fè bagay ki bon, ankouraje moun ki gen talan, ankouraje moun ki pozitif nan sosyete nou an. So, yon evènman konsa, li gen plas li, e se yon fyète pou n fè pati de li. Atis la mande nou pou nou ini nou, renmen youn lòt, paske divizyon p ap mennen nou okenn kote. M renmen yo anpil, m di yo kenbe la, m konnen moman an difisil, men lè l fè pi nwa a, se lè sa l pral fè jou. Ou konprann? Kontinye priye, kwè nan Bondye, travay epi chanje mantalite nou. Ou konprann? You know, renmen youn lòt, ouvè pòt pou youn lòt, ann mache ansanm, youn kanpe anfas lòt la, nou wè kote l mennen nou. So, ann chanje tanperaman. Se te Jeanty Augustin Junior depi Miami pou Lavwadlamerik. Malgre kritik òganizatè bal Sweet Micky ki te fèt nan vil Brockton, Massachusetts te resevwa sou rezo sosyal yo, bal la te fèt kanmenm. Kèk èdtan avan bal la, Rudy Musack, yon sitwayen angaje, te pwofite kritike ansyen prezidan Michel Martelly ak tout gwoup mizikal li, Sweet Micky. Yon aksidan de listwa fè ke Michel Martelly rive prezidan Dayiti. Paske nou konnen jan edikasyon ye an Ayiti, yon pakèt pèp, pèp la an majorite pa edike. E Martelly se sa k ka fè l oze kandida laprezidans e l arive prezidan sou nou. E aprè l fin fè yon manda kòm prezidan, e li pa wont, e malgre tou, malgre tout gabji, tout dezòd ki te fèt sou gouvènman l lan, li kontinye ap jwe bal, kontinye ap di betiz, kontinye ap manke moun dega, san ke l pa gen okenn regrè de sa ki pase ann Ayiti, de eta ke li kite yon peyi. 11 è 31 nan aswè, jou dimanch ki te 16 janvye 2022 a, ansyen prezidan Michel Martelly monte podyòm nan pou akonpanye mizisyen l yo. Li te tou pwofite kritike moun ki t ap voye toya sou sware dansant Sweet Micky a. Li te di li pa janm pè. Epi sa k pa kontan, se konsa l ye. Konnen y ap fè moun pè pa vin nan Micky, men sa sèlman yo ka fè, yo pa ka fè mwen ankò. Yon sal ki pa t ranpli jan sa te konn ye nan eta Massachusetts la lè Sweet Micky konn vin jwe nan ane avan yo. Pou King Bobo, yon prezantatè cho nan Boston, li te ba nou ki rezon ki lakoz sware a pa fè anpil moun. Monchè, jan m ka esplike sa, paske nou konnen Ayisyen se yon pèp ki emosyonèl li ye, se yon pèp ki konprann tout sa k ap fèt, se yon pèp menm lè w fè l pase mizè, li pran pasyans avè w pou l ka rive sou ou. Yon lòt kote, Yvon Althéon, ansyen delege depatmantal Nò a sou prezidans Michel Martelly a, kwè bagay yo diferan. Byen vwa pou nou, tankou n te di l nan plizyè medya deja. Jodi a li ekstrèmeman enpòtan, sa k ap pase nan peyi nou, si nou pran tout epi nou lage politik ladan l, li p ap ka ede nou vre. Jodi a nou la se paske nou te gen Michel Martelly pou nou se 2 pèsonaj. Michel Martelly se te prezidan konpa, ki toujou rete prezidan konpa. Michel Martelly se te ansyen prezidan peyi a. Paske jodi a, yo pa vle, nou pa sipoze melanje tout bagay yo ansanm. Se yon sware kote fanatik ak patizan zile Michel Martelly te vin pran plezi yo. Genyen se kiryozite ki mennen yo pou wè si t ap gen moun k ap vin sipòte ansyen prezidan Michel Martelly. Moun yo ap enjoy yo donk sa kesyone m mwen menm. Ok nan kesyon afè moun nan èske m toujou moun toujou. Òganizatè bal la pa t twò kontan prezans kamera andedan sal la. Gras ak pwopriyetè The Perfect Place la, Fred Fontaine, li di jounalis yo gen aksè. Si pou fanatik Sweet Micky, patizan ak senpatizan ansyen prezidan Michel Martelly, bal sa se t on reyisit paske leve defi a, pou anpil obsèvatè, se yon fyasko paske Sweet Micky pa rive fè nonb de moun li konn abitye fè nan bal avan yo. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts. Nan lannwit 25 desanm 2021 an, Komisyonè City of North Miami Beach lan, Paul Villard te remèt kle City a bay chantè selèb ayisyen an, Lionel Benjamin. Pou kle a, se pou vin nan City a, pou vin itilize kle a, pou wè si l ap ouvè pòt la. Mèsi, congratulations. 15 janvye 2022, nan prestigious Haitian Music Awards, komisyonè a te remèt yon lòt kle. Fwa sa a, bay yon jèn antreprenè, yon jèn pwofesyonèl trè dinamik ki se Robertha Jusmé. Sa, m pa konnen bon, m pat konnen ke yo tap fè sa and m pa janm fè anyen pou mwen jwenn anyen. So, m pa konnen like, m just santi m vrèman fyè, m santi ke mwen gen full access, kòm mwen gen kle Miami Beach nan menm, North Miami Beach nan menm, e m just m pa konnen, li fè m anvi travay plis, li fè m anvi kòmsi live up to their expectation. Robertha ankouraje tout moun, nan kèlkeswa domèn w ap evolye a, se travay ak tout kè w, mete tout enèji w nan sa w ap fè a, konsa, w ap jwenn rezilta ki pozitif. Toujou di on moun lè y ap fè on bagay, fè l a tout kè w. Paske pafwa ou gen dwa fè on bagay epi, bon, ou pa anvi fè l, men lè w fè l a tout kè w, ou wè w reyisi on nenpòt bagay ke ou pa t menm atann. So mwen menm m konnen lè m fè afè m, m fè l a tout kè m. M fè l a tout kè m e m fè l jis pou m fè byen avèk lòt moun. M panse ke lemond antye manke moun ki fè aksyon a tout kè yo e m vle pran patisipe lan gwoup moun sa yo. Li fè konnen tou, onore moun se pa yon bagay ki fasil. Men PHMA toujou kenbe flanbo a. Ane sa a, PHMA fèt nan City of North Miami Beach. Daprè Robertha Jusmé, se yon bon avansman pou kilti ayisyen an. Li difisil kanmenm men m panse ke lè w onore ayisyen yo li still ap bay on boost menm lè ke bon pafwa gen moun ki pa vini oubyen pafwa tou gen moun ki pa patisipe men m panse ke chak ane m wè PHMA vin pi gwo men kounye a nou arive lan City of North Miami Beach e ke nou kolabore avèk ofisyèl City an so m panse ke chak ane l ap vin pi gwo e n ap rive lan on pwen kote ke se atis yo ki pral mande pou yo vini lan PHMA. Jeanty Augustin Junior pou Lavwadlamerik nan Miami.